Help me ankò bebe. M vle se ou ki pou premye fi k ap vin lakay mwen. Premye fi ke m ap envite. Ou konprann? Konsa, m ap tou fè w fè konesans ansanm avèk manman m, papa m, ou konprann? Bonjou Steven, si m byen konprann, li se Stella pa vre? Tanpri, fon ti esplike m. Men kisa l ap vin esplike w la demwazèl? Annik parèt ou gentan vin sou pale la. Ou konn sa l ye pou mwen? Stella, tanpri, tanpri. Elena, tanpri, eseye kalme w. M pwomèt ou, m ap esplike w tout bagay lè nou a de, oke? Di m non, ou anfòm? Pa chanje sijè Steven, non kite m pale. Franchman, ou kòmanse fè m wè lanvè pou ou. Tanpri boo, eseye konprann mwen, n ap pale aprè. Men m ap asire w ke ant mwen avèk Stella pa gen anyen. Koute m non. Ap vin pran pòz pale brital. Bon ou menm e pa premye fwa w vin la? Ou pa respekte lakay li menm non. Ouff Jezi! Men poukisa se mwen bagay sa rive maten an la? Ou konn sa k plis fè m mal la? Pa gon lè pou w ap pale avè m pou se pa bebe, boo, cheri w ap di m. Depi lè m vin la m poko tande youn, jis paske m mennaj ou Stella la. Anmweyy Steven, esplike m, m santi m ap toufe. Bon, sa ti pa bon sa yo gen la. Papa? Papa deyèl, w ap montre m pale, w ap montre m kijan pou m eple papa? Ape, ape. Kounya, kite m pale. E sitou pou ou demwazèl, se gagann ou, se gagann ou ki bizonnen. Sanble manman w te ba w bwè dlo tanbou lwa lè w te piti. Mwen, se jis madanm mwen k ap dòmi an nou anvi deranje a ki leve plim sou do m. Men apre sa, nèg poze mwen ye pa gen pase m. Chak jou madanm mwen fon soti. Apre sa, mwen menm la, bon, m te mèt la nou ka vini pran plezi nou, nou ka vin pran men domino blan nou alèz nan men Steven. Mwen menm, nou mèt rele m lòm envizib depi madanm mwen pa la. Ah, papa, men poukisa w di yo sa la? Ah Mwen papa jan w pale a jan w pran son lan m panse m panse son bagay pozitif ou pral di wi. Antouka medam mwen konprann nou. Di a ka cho nan kò nou. Men wa va eskize nou na vini yon lòt jou. Konsa Steven a fè nou kouve. Men pou lenstan madanm mwen la. Ok antouka se sèl sa Steven ka ba nou Steven pa gen lajan poul okipe limena grèf 500 dola ki lòt 1000 goud tankou nou se sak fè ma sere ti mennaj Steven jis a gen pou li klè jis a gen sa vle di Steven pap bay yon goud sa rele lanmou benefis afeksyon enterè. Oh damn! Papa, sa w ap di la konsa papa? Eh, papa sa w ap rakonte la? Humm Steven, ou pa moun, men kisa k fè w menm? Non, li pa moun, s on bèt ki fè l. M s on bèt, pa vre? Ey, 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 Steven, ou pap fè yon pa, oke? Ou pap fè yon pa. Ouff Steven, franchman ou fè m sezi de ou. Ou di m ou pa konn abitye mennen moun la, epi jodi a ou vini ak 2 moun vin fè skandal la. M pa t ap tande tout sa n t ap di yo, men nou fè m pantan anba lòbèy, sitou pou ti premye ki sot la. Se bouch li m tande plis. Tanpri, pa mennen l la ankò tande. Manman, silteple tande m, m ap esplike w tout sitiyasyon an nèt. Tout sa w pral di m yo, m ap fini pa di w ke premye tifi w te ale a, m pa vle wè l la ankò. Ay ti gason, kite m an repo tande. Men demwazèl, mwen pa di w anyen ki depase non. Men papa, poukisa w di medam yo ke mwen gen mennaj ak 1? Humm, paske w te dwe tande sa. Men papa, ou te oblije fè gwo manti sa sou mwen? Hein? Ou konprann risk sa genyen? Oh oh, m pa di anyen ki mal. Se jis yon ti manti. Se remèsye w ta remèsye m. Y ap wè w vrèman jènjan. Tann, papa, pa di m se sant kleren m pran nan bouch ou la. Oh oh, sa w gen w vè gagann ou fò konsa? Ebyen, di m non, Bondye entèdi w manje kann ou menm? Men papa, mwen pa pale w de kann, m ap pale w de paske w retounen nan bwè kleren, poukisa w retounen? Sa w ap di m la, kleren blanch lan se pa avèk kann li fèt? Sèl diferans lan sèke ou manje kann pa w la di, mwen menm kann pa m nan likid, avèk kèk bon ti engredyan ladan l, pa m nan pi bon toujou. Papa, ou byen konnen si manman m konnen l ap fache avè w. Franchman, sanble se kleren an wi ki fè w te envante tout istwa sa yo devan la. Demwazèl, gade kote w prale non. Demwazèl, ey, demwazèl! Ey, ou avèg? Bon, si m pa gentan rale w la, ou pa rann kont ke machin nan t ap frape w? Bon, oke, vin chita. Paske m p ap kite w reprann wout sa pou jan m wè w ye la, oke? Vin chita tanpri. Machin nan te mèt frape m. Paske m santi vi m rete deja, e sa fè kèk segond. Ouf Jezi! Gade kijan manmanm ap di m pou m pa kite Ena vin la ankò, poutan l pa menm konnen si se mennaj mwen. Men kounya m ap mare pou m ba yo laverite. Tout sa m di, tout sa m fè pou Elena fè silans pou l konprann mwen. M di l n ap pale aprè, li pa tande m. Bon tout bagay sa yo, se Stella wi. M pa konprann li non. Hein? Bon franchman, m pa ka konprann sa. Pou premye fwa m rankontre tifi a, m annik fin rankontre tifi a kalolo a, epi pou vi m gentan baskile konsa. Mande m kijan Stella fè konn kay la m pa konprann. Bon jan m wè la sanble se enfòmasyon li mande ki fè yo moutre l kay mwen paske m te di l m te ret nan zòn sa. Poutan premye fwa wi mesye, premye fwa m t ap jwenn yon sipriz konsa nan men Elena. Hein, li t ap vin lakay mwen. Bon, li te ka menm pale a papa m, fè konesans, tout bagay t ap byen pase, gade kijan sa pase. Epi papa m nan li menm, li gen kè pou kleren an fè l envante gwosè istwa sa. Hein? Gwosè istwa sa, oke m gen fanm ki rele Claire ki aken. Mande m kote tifi a fè m pa konnen. Poutan Pedro di m li kite l la. Mwen lè m te nan laj Elena m pa t konn frite non, tout moun ka di sa. Mwen ki manman w, ou etone m ak sa w di a. Di m non, se ou menm m te pouse a oubyen ou chanje lopital? Paske la, m vrèman pa rekonèt ou. Frite, se te sèl okipasyon w. Men kounya manman, M pa ka di lespri m anyen menm? Ou pa ka kite konsyans mwen pran l konsa pou m pa menm wont menm pou m monte sou fyèl Elena? Bon, m konn kijan m pral fè wi pou m konn ki bò Elena ale. X, E ou? Ah, m pa konnen. Se pa non w ki enpòtan. Qu'est-ce que tu as madame? Si tu veux quelque chose, je ne peux pas le faire pour toi, je suis un robot. Tu dois attendre et garder tes envies pour ce soir quand Pedro reviendra. Menm si w pa t wobo, m pa t ap bezwen w, paske w twò frekan. E kontinye ranse la pou w wè si m pa pouvwa w m rache 5 fil anndan w. Sans rire. Ah, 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 c'est ça que Pedro a fait pour toi. Arracher des fils. AX, M pa gen tan pou pil pawòl devan dèyè sa yo w ap di m lan. Ki bò Elena ale? Elena est chez son copain, Steven. Yow! Deplase byen rapid. Moun pa pale avèk sè m oke baz. Ah freo, se bagay nèg pa w wi l wap banm la. Menm ke l te sè w, sa vle di li pa gen dwa jwenn yon gason pou ede l granje kokoye? Non, li pa bezwen. Se sak fè nou menm, se nan restoran nou toujou al manje pou n pa sèvi avèk kokoye. Epi, nou pa bwè kremas. Non, mwen menm, m pa gen pwoblèm non, mwen wi l. Ou ka toujou di l ou anvi granje kokoye pou li. Men mwen menm m ap kiltivatè, paske se konmkonm m ap plante m ap fè pouse nan figi w. Sa k pase menm grimas? Di m non Tizo, e pousyè pye m ou manje ki fè tout kote m ye ou la? Hey, ala pousyè ta gen pouvwa manman! Di m non, se li menm ou konsome ki fè machwè w di konsa, ki fè w sanble avèk ti madigra konsa? Ou vle m ba w plis verite Tizo? Men poukisa w pa ka kite m anpè? Bon, sèl fason si w vle m fè pa w n ap aranje sa. Bon, a oke, e pa menm kite m ap kite w repo menm. Jis ban m nimewo w e konsa, lè m bezwen lave w, m a ekri w pito, m a eseye rele w pou m met nan kò w oke. Oh God, sa k ap pase la? Pa di m Elena kwè ke m ap twonpe l vre non. Tout rele m rele l, li pa vle pran telefòn nan. Oh bebe, poukisa w ap fè sa? Ou konnen m pa moun pou sa. M pa ta kwè, m pa ta kwè Elena panse sa vre. Ah, mèsi, mwen byen kontan. Mèsi a ou pito, ou sove lavi m. Ouff, premye fwa wi mwen viv yon eksperyans konsa. Lè m gentan pase pran w m pa konnen. Non pa m se Elena Paul. Mwen vrèman kontan dèske m konnen w. Mwen tou Elena. Humm wi, san pwoblèm. Alex, nou te verifye videyo kamera kamera de siveyans ou an avan yè. Nou te fè verifye l sa ki tou pre lakay ou a. Alafen, bon, nou pa fin kwè ke n ap ka kenbe nan travay la. Paske pa t gen vòl vre. E sèl enfo ke nou wè, pou sware sa, se ou ki te antre avèk yon fanm al pran, al banboche, al pran plezi anndan. Epi, sa ki plis konfime nou, se ke aprè inèdtan konsa, epi fanm nan soti byen kontan, de bra l anlè, lajan l nan men l, l ap fè van tankou se vantay ki nan men l. Epi ou gen kè ou di nou se kanbriyole yo te kanbriyole lakay ou a, pa vre? Anbyen se swa ou kite travay la, oubyen ou ranbouse nou si w vle kontinye travay. Ki bò w di w t ale? Ou te jis rive nan ti boutik anba? Se X wi ki di w al kay Steven nan. Ou panse l ap bay manti? Manman, Steven se yon vagabon. Li pa t janm gen sèl mwen menm vre. Dènyè eksperyans mwen. M pa anvi wè l ankò. Depi l vin la, pa kite l antre. Silteple, manman.